prepare avni ou. Se kenbe Kondisyon yo pa ini. Ak pasyans, pèsistans, w ap reyisi. Se kenbe. Se vre m konnen n gen fèb mwayen, se vre. Manman poul lavi anba zèl li m se vre. Ak yon mwayèn 5 nan kanè m pa se vre. Avantaj kòk la se nan zepon li ye. Koulèv ki konn lage gòj li vale krapo se piti, mennen gwo pafwa devenn nan kòn. Zèb pa leve nan jaden moun, li leve devan kay ou. Koze, wè sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye menm? Bon, n ap byen vire. Ou wè kijan bagay yo ye deja? E kote ou prale la? M pral byen vire avèk medam yo devan la. E vre? Yeah, m nan bren an la, m ap pase nan baz tou wi. W ap pase nan baz men? Yeah. Nan baz la m prale wi papa. Ou pa lage m anlè a men? Bon, men degaje nou men, e pa la ou prale? Ou pral nan baz la? Men m lage m anlè a. Non, ou pral la oubyen ou pral nan baz la? M prale men, men fò nan ansanm nan ou ka ban m yon ou lage m. Kòman ou pral nan baz la menm? N ap kwaze nan baz la? A monchè pa fè m sa menn. Ou konprann? Oh, ou pou fè m sa patnè? N ap wè, n ap pale. Mesye, jan misye imilye m jodi a mesye, pou m wè pwòp zanmi m, pwòp patnè m pase ak machin li pa ka ban m woulib, li imilye m. Men m konnen e m gen espwa. Ale menn. Antre lakay mwen, si m bay nèg nan baz la, lakay mwen m antre. Kèt men. Oh. Oh, frè m. Ti baz. Sa gen la? Sa k pase la? Respè wi papa. Koze men. Ou konnen nèg la menn. Kote w te ye la menn? M ap rele tout nèg la, m rele w m pa ka jwenn w. Kote w te ye menn? Se dèyè a frè m. Ki kote? M te, ou konnen m pran imilyasyon jodi a frè m. M vrèman santi m tris patnè. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Frè m, e paske se frè m ou ye ki fè m ka esplike w men san sa m pa ka esplike pèsòn bagay sa. Mete w alèz monchè, mete w alèz monchè, mwen avè w pa gen pwoblèm. Ou konnen menn patnè a bout po, ou konnen misye se blòdè pa nou, zanmi nou menn. Wi nèg baz la, nèg baz la, nèg k ap jere ti fanm li menn, ou konnen bagay sa yo misye jere menn. Se sa. Pandan m ap vin nan baz la la, m wè misye epi m di misye si m ka vini ansanm avè l, m wè e sou machin li, ou konprann? Sa vle di, yo, misye imilye m. Ou konn sa yo di misye imilye frè misye. Di nèg la imilye w, kòman l imilye w men? Misye pran machin li menn, l ale l kouri, l ale l kite m mwen menm k ap kouri dèyè machin nan. Ou konprann? M ap imajine èske mwen menm demen si Dye vle, m p ap ka posede yon bagay? M pa t ap soti anba m te vin nan baz la paske m konnen w p ap pa la. M oblije vini pou m ka wè w, men e pa paske m gen fòs pou m soti anba. Pa bay tèt ou pwoblèm non nèg. Vle m di w sa pa bay tèt ou pwoblèm menn. Bagay sa yo nou toujou jwenn yo nan lavi a e si pa gen yo nou pap konn ki moun nou ye menn. Jan de bagay sa yo se yo k ap fè w konn ki moun ou ye e se sa k ap fè w kenbe lekòl la pi di menn. K ap fè w avanse menn. M konprann. Non monchè pa bay tèt ou pwoblèm pou sa monchè. M konprann ou di m pa bay tèt mwen pwoblèm se vre. M konnen men imilyasyon dèfwa ou konnen. Depi w nan pozisyon, ou pa menm nan pozisyon ak moun nan, l ap toujou ka imilye w. Bagay sosyete a gen sa, men san imilyasyon sosyete a p ap ka avanse san imilyasyon. Se sa m konnen. Se sa. Men m gen espwa sou lekòl la, kanmenm, m ap rive. Sa k fèt la mesye? Sa k ap fèt bòs mwen? Nou pa janm pa la nou menm. Bon, ou konnen e la nou ye, e la nou poze nou, e baz nou monchè, pa gen lòt kote pou nou ye ankò non. Sa w vle nou fè? Monchè m wè sa, nèg ap byen pase vre wi menn. Byen pase, byen pase, byen papa. Se pa lòt non. Bon travay yo ti mesye. Fò w pran kòb ou menm wi, pase ou menm chak jou sèl bagay ba lekòl, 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 pa li. Sa m di w la, men lekòl la men kijan l ye. Wè la, mwen pase m pral la ba sa, m pral byen vire la, m gen de chòdye k ap tann mwen la, m pral pase pran yo la, epi nou pral byen pase la. Wè li, men bagay yo. An, tou nèf, fenk pran la, nan mezon la, bagay sa yo. Gen bagay nan men w, frè. Ou si m gen bagay nan men m, bagay nan men w, chita nan bagay lekòl, lekòl, lekòl. Anpil vire, frè. Men ak lekòl la, n ap prepare avni tou. Ki lekòl sa n ap prepare la? M sanble ale la mwen, m sanble bay vag la, m sanble vire la, bay lekòl sa. Ou pa ka pale avè m. Non men se pa lekòl sa di m la la menm. Se pa lekòl. Frè m byen kontan paske w gen machin la, men gen bagay nan men w, kote pou pran ti plezi w papa. Se pou bagay la, se pou bagay menm gen bagay, gen bagay. Ay m konnen nèg ki renmen ti plezi w menn, ki renmen ti. San plezi m pa viv mwen menm. San bèl fanm mwen m pa viv. Ah, men m gon bagay pou m di w tou papa. Sa l ye la? Ah, frè a di m sot rankontre avè w la menn, wi m vye l. Li demare sou li, l ap pale avè w. Yo, atis tande mwen. Ma machin, ma machin mwen, nèg la vin ranje men l ban mwen, li ban m lame. Bagay sa moute machin mwen, m pa gen randevou a misye, epi gade, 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 gade men misye, gade pa men l, pa men misye tou lèd menn, pa men nèg la tou sal, e l ban m lame. Non, men w konnen. Machin mwen, gade men, gade machin mwen menn. Non, w konnen menm nou menm nan monchè. Nou pa, non, menm nou menm, nou se, nou menm, nou se menm, nou pa menm, nou pa menm, nou pa menm, nou pa menm bagay. Se nèg kòb mwen yo menm. M konnen w gen kòb, men ou gen kòb, ou gen bèl machin w ap vire, men nou pa ka imilye nèg la konsa menn. O wi, li pral lekòl, nèg bagay. Yo menm, yo menm. Ap byen pase papa. Mwen ap byen pase yo, m lage kote papa. Antouka pa gen pwoblèm frè, m kontan, m te kontan wè w pase wè nou nan baz la wi men. Men, antouka kenbe la, w ap byen pase. Kenbe la papa. Pa gen pwoblèm frè. Frè, pa bay tèt ou pwoblèm menn, paske nèg la imilye w menn, nèg la imilye w paske w pa gen kòb, paske w pa gen bèl machin menn. Pa w ap mete kò w atè, trennen kò w menn, bay tèt ou pwoblèm, pran pòz. Non monchè, kriye, fè, fò pa fè sa menn, vi a pa mande sa. Antouka, pa bay tèt ou pwoblèm menn. Ok, pa bay tèt ou pwoblèm paske nèg la ap imilye w, paske w pa gen machin, ou pa gen bèl machin, ou pa byen vire, ou pa gen kòb, pa bay tèt ou pwoblèm. Nèg, pa met mo nan tèt ou monchè, met gason sou ou monchè. Ah monchè, pa gen pwoblèm non patnè m. Chita, chita pou n kontinye pale, pale, non, pa bay tèt ou pwoblèm monchè. Toutan w ap konseye m, m ap toujou kwè nan ou menn. Monchè, vi a e konsa l ye menn. Paske lè on. E gen nèg ki te pase plis ke sa, ki pran plis imilyasyon pase w papa. M konnen, m konn sa menn. M konnen gen nèg menn ki anlè. Apre yo pran, apre yo pran imilyasyon sa e lè sa yo devye pou yon bagay menn. Lè sa yo travay pi di. M konprann, m konprann. Sa pral fè w travay pi di monchè, paske misye imilye w, paske w pa gen bèl machin, w pa gen kòb. Pa bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa. M p ap bay tèt mwen pwoblèm. M ap travay pi di wi. Wi. Paske m gen espwa ke kanmenm fò m reyalize yon bagay nan lavi. Wi, pa gen pwoblèm menn. Pa bay tèt ou pwoblèm sa. Enben patizan, nou p ap rete pou lontan paske patnè baz la pa gen nèg. Non monchè. Antouka, pa gen pwoblèm menn. Si w ap lage, w lage, mwen m ret poze m la a toujou, m ap fon lè menn. Anben pa gen danje non frè m. Pa gen pwoblèm non frè, n a pale menn. Ok. Ok. Gad kouman nèg la ap bay tèt li pwoblèm mesye menn, vi a pa bon menn. On despektan pou mwen mesye. Nèg la men nèg la tou sal men pou m ba l woulib. E kòmsi m te gen machin pou m a nèg la. Gen bagay pou wè nan peyi sa mesye. M ba l de bèl fanm met nan machin mwen pou m vire. Nèg la tout met la men nèg la men. Misye fè misye blaze m la wi. E m byen fache la kounya la m pa konn. Sa si m gen pwoblèm la menm. Shit. Bon, ban m fè yon rive ba sa yo, m ap wè si m wè medam yo anlè a ba sa yo. Epi m a kalme m. Paske m fache anpil la. Oh la, dja. Bon, ban m al gade kijan bagay yo ye anlè a.